the beat. You the A1. Depi ke li la rich, m tou rich tou. Ah wi, madanm mwen la, mwen, m pa nan fè nègès. Lè lajan sa tonbe, m ap fè yo. Yo mande pou m ougan, wi, anlè a. Mwen pral jere bitasyon. Wi, bitasyon, mwen pral jere. Nou deja rich. Wi, lè m nan bitasyon kounya, mwen k ap gen tout lajan, tout lajan. Nou deja rich. Fè li ka envesti, derespektan sa k ap fèt la. Non, di m ki kote w te ye. Depi semèn pase, ou deyò ou pa rantre, di m poukisa, di m poukisa. Hein? Di m poukisa. Ou prale, ou pral montre m kisa w t ap fè kanmenm. Di m poukisa. Fè li ka enstore, pale, pale, kite m pale. Desann tansyon, cheri, desann tansyon. Non, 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 pa di m anyen, pa di m anyen. Non, fò desann tansyon lakay la. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, m pa bezwen lajan, m pa bezwen lajan. W ap di m ki kote w te ye kanmenm. Kite m pale, pale, kite m, kite m, ban m yon ti chans. Bon, èske w ap tande m? Ban m yon ti chans, ki chans? Ou pral wè, ou pral wè mirak lakay lè w rive, lè w rive w wè. On ble, on ble, m ap on ble gad la. On ble, on ble, m ap on ble gad la. Kata, kata, Bondye nou sèvi do ki lakay nou. Kata, kata, Selina nou sèvi do ki lakay la langa yo. On ble, on ble, m ap on ble lwa yo m prale. Ye, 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 dye mwen. Kata, kata, Bondye. Di on ble, on ble, m ap on ble gad la. On ble, on ble, m ap on ble gad la. Kata, kata, Bondye mwen sèvi do ki lakay mwen. Kata, kata, Hey, manman Ezili Dantò! M vin kote w jodi a paske m gen pwoblèm. Bagay yo kòmanse dejenere. Han, m pa kapab ankò. Paske, gen anpil moun ki lage dèyè m, yo pran richès la nan men m. Sa w te ban mwen an, yo pran l. Men, men, fò m pa jwenn yon moun menm pou m ta met afè pou mwen pase. Bonswa. Wap frape lapòt lan pou 300 fwa pou mwen menm. Ah, e nan zòn nan w rete menm? Ah, ou gen baz tou? Ah, ok. Sa kòmsi ou te nan tè m menm. Sa konnen ki rive m menm. Yon bagay m ap esplike w byen menn. M gon kolòn menm, e kolòn menm konn abitye pale. Pandan l te mete m sou yon kou pou yon bagay menm, pandan m al dèyè bagay la, manmzèl santi l wè bagay la pou kò l. Men m blo manmzèl, mwen pran bagay la menn. Konnen depi w e bagay di l, di l bagay w ap fè menn, depi w pran l pou kò w, ou anfas. M antre ankò, m ap tounen. Ou mèt tou men ret deyò nèt. Cheri, kite m pale avè w. Ou konnen, non, non, vye bèt yo, vye bèt yo, m pral wè yo, talè, talè, talè. Ban m di w, cheri, ban m di w, mwen pa, gade, m fin granmoun. E, kòman ti vi, fè silans. Kite m di w, fò w padone. Paske Labib montre nou. Non, menm nou menm nan, se menm nou menm nan. Se menm nou menm nan. Se menm nou menm nan. Ou pa dwe jije nou konsa. Pou l pral konn jòj. Ou pa tande, tande, tande. Timoun yo m kite yo depi grangou, kite yo pati, menm kòb ou pa kite pou mwen. Kanmenm ou pral konnen, ou pral konnen kanmenm. Ou pral konnen. Ale non, men kite m, tande, fò adousi, sa w adousi, menm yon bèt malen, yo adousi li. Men sa vle di m vin pale avè w, ou tande m. Ou konnen vye kabrit yo nan mòn nan, m plis renmen nan mòn, pa vre? Ou konnen sa deyò m ret, an men nan mòn. Ou t al fè afè pa w, e pa avèk bèt ou t al rele. Cheri, kòman w ye a levanjil la menm? M pa bezwen konnen, m pa bezwen. M mantò, m konsyan. M konsyan mantò, sa vle di m fè anpil tan deyò, se vre ou pa t atann sa. Men vye valiz mwen pote mwen paske depi maten m nan wout la, m bouke. Non, non, pa poze m kesyon bagay sa, paske mwen m konnen bèt ou t al chore. M tande Cheri la ap plede m di m yon bann bagay, e m pa konprann ou pral rakonte m kou rive. Wi. Sa w fè ou wè Keila? Wi, m te wè l. M te wè l. Letènèl Mari. Letènèl Jezi 2, Jezi 3. Sa Keila di w, li di w. Misye konnen, lè w rive ou pral rakonte m kisa Keila t ap di paske li t ap esplike m. Paske w te jwenn ansanm avè l, paske depi lotrejou ou pati, ou pa janm di m ki kote w t ale. Ou menm ki konnen kisa w t al fè. E moun levanjil m ye, moun legliz m ye. Cheri, m konnen li di w, e poutèt sa mwen menm m pral repanti, m pral pran Jezi. Non, ou p ap repanti vre. Sa Keila di w? Sa Keila di w? Non, m pa bezwen di w kisa Keila. Lè w rive w pral rakonte m tout sa l te di yo. Tout sa w t ap di l yo. Cheri, antouka, cheri, m fè yon rèv. M reve e pou sa m desann la pou m al esplike w pou m ka konn kòman lakou a ye. Se yon rèv m fè. Ou konnen, lè nou te demwazèl, nou te jenn, nou te konn ap fè ti vi nou. Kounye a li lè pou n ap voye ti mayi bay pijon toujou. Menm ke nou granmoun, n ale cheri. Ou mèt pran dosil ou, n ale, n ale. N ap pale lakay ou, menm fò w ap fè m yon bagay, pa fè l nan lari a pou moun pa tande. Non, m fache, m fache. Non, m konnen w fache, se vre cheri, men. Gason blan! M pral pale avè w. Ou gon premyè erè w fè, w bay gason tètè manje nan kòb la. Ou pran chèn nan, ou retire l sou richès la. Ha ha ha! Epi, yo pa ta ka pa pran l non. Li lè li tan pou lajan m nan kòmanse fè san koule. M vle pou san kòmanse koule anndan lajan m nan. Dyab pa konn bay lajan san gratis. Ou gon grenn bagay ou pral fè. Voye je w adwat ou a, w ap gade w ap wè de mouchwa. Ou mèt lonje men w ap pran yo. Mouchwa nwa a sinifi lamò. Mouchwa wouj la, li sinifi san koule. Epi, w ap pran chèn nan ki anndan mouchwa a. Paske m te gentan pran chèn nan, lajan m nan p ap ret deyò. Ou mèt pran chèn nan w ap remete l nan kou ankò. Gason tètè, ou gen reste dizan pou w viv. M ap kontwole jou, m ap kontwole nwit. Gason blak, m ap ba w 2 ane anplis, tètè, paske se ou ki te vin siyen kontra a. Tètè kòmanse manje nan lajan deja, l ap gaspiye lajan dyab. Ou reste 12 ane ou menm, m ap kontwole jou kou nwit. Egal, w ap viv 6 an. M ap tann repons nou. Kisa nou vle? Ou konnen la m bezwen de twa sòlda pou m met avè m, m pa konn si w ap ka ede m, paske kòm ou di ou gen kleng lòt bò a, m pa konn si w ap ka ede m, men fò m jwenn moun ki kanpe avè m, nèg ki gen kran men. Èske pa gen kòb? Bon bagay ki gen kòb men, depi w ap di, depi w bat moun pa sou konsa men, nou pa gen kòb men. Gade m pou wè men, w ap wè si m nan ka fè yon ti bagay ras. Lady, monchè, konnya baz mwen an fonksyone? Non. Li fonksyone an lòd. Bon, si w pa di m men, m p ap konnen men, e pou On moun trayi m, e pou tèt ou. E tout nèg mwen yo, depi yo pati fò m jere yo. Fò m jere yo paske konnen fò m jere. Pa gen pwoblèm men, e bagay kòb men sèlman. Di m ki kote w rete bò isi a menm pou m tcheke w. Tcheke w menm si se demen. Bò isi a la menm ou rete? A men ok, vè kilè m ta tcheke w demen? W ap tcheke m a 6 è apremidi. A men ok men, m ap ba w bri men, m ap ba w bri. Fò ta ban m nimewo telefòn ou men, paske yon moun enpòtan tankou m, ba ou pa ka pa bò kote m nan men. Sa w konnen m ap fè men. Lè ou di m e pa la ou di m rete. Men lè m vin nan demen, demen apremidi m ap pran nimewo telefòn paske m pa gen telefòn mwen sou mwen mete l lakay la. Lady, ou kanpe twò pre m menn, m pa gen konfyans tou. Non, nou pa bezwen pè monchè, m pa gen anyen sou mwen menn. Nou pa gen anyen sou mwen menn, nou pa bezwen pè menn. Enben sòlda m yo pa la. Pil respè papa, pil respè bòs. M konte sou ou menn. Paske fò m jwenn moun ki kanpe nan baz la ansanm avè m menn. Ok atis, ok. Ok, n ale menn. M ale. Dakò. Kèt menn, jan manzè pa sou mwen la menn, m fistre wi menn. Ou kwè bon kou byen moute li ki mwen? Kèt menn. Fò m ta tcheke sòlda m yo wi menn pou m met bagay nan men yo menn. Pa men kou sa menm non. Kòm li di m a 6 apremidi, si l fè tete tou, m ap kidnape sa m met lakay mwen menn. Bagay konsa l ye, se pa chalè non menn. M ale. Papa, ebyen lajan pèdi. W ap fè, sa n ap fè pou n jwenn lajan? Si w di n ap, ou ba nou 12 an, 10 an pou n viv. Wi, fò w ta ban nou lajan pou n viv. Lajan pati kounye a. Gason tètè, ou pa bezwen kouri, ou pa bezwen mawon, paske lanmò pral chache w kote w ye. Mwen pa fout siyen kontra a dyab mwen menm, mwen pa fout ladann mwen menm, m pa siyen kontra a dyab. M pa dakò, m pa dakò, èske te siyen kontra pou 10 an? Mwen pa dakò. Son kòb 10 an pou m gratis black 2 ka jou, mwen pa dakò, mwen pa kontra a dyab black. Gason black, leve lè w ap dòmi netwaye chanm ou an met pafen ladann byen pwòp, w a jwenn lajan anba tèt ou ankò. Atansyon lajan ap pi grandi e gen moun k ap mouri pou lajan. Gason tètè, si w ap bat kò w m ap desann sou laj la. M ba w 10 an 5 an nwit 5 an jou. Pa gen pwoblèm pale gason plat. Pa gen pwoblèm. Black, sa menm sa menm. Madanm mwen mete m deyò men, m pa ka antre lakay la poutèt lajan men. Madanm mwen mete m deyò men, poutèt lajan men. Ou konnen depi aprè nou pati men, nou gen nenpòt 8 jou deyò men. M pa ka antre lakay mwen poutèt lajan men, madanm mwen mete m deyò men, sove m. Sa k ap pase mesye la? Ha, si w pa prete m yon ti lajan. Èske w wè nou de gen kòb? W wè kote yo te pran kòb yo? Non, m konnen yo pran kòb yo men, li met nan pòch ou men, chache yon ti bagay prete m men. Chache yon ti bagay prete m nan pòch ou men. Ah, pa bon sa pou pitit non baz. Bon sa m di la men. Konbyen kòb ou bezwen la? Dyablo, sa w pou mwen w ap pran, sa w gen nan pòch ou men, m wè ou k ap pran mwen men. Madanm mwen mete m deyò. Kenbe sa nan men. Yo, pa gen pwoblèm non frè. Pa gen cho non. M pa ka antre lakay mwen men, m pral wè jan m ap fè pou m antre la men. Madanm ou fòkè, madanm. Ya, pa gen pwoblèm non frè, m ap vini, m pa rete non. Bat kò w tande. Ya. E pou sa w ye. Bat kò w. Ala radòt. Madanm ni ap mete l deyò. Bon konn madanm misye levanjil. Ap plede mete l deyò pou kòb. Ala radòt. Vin a gade gade mizè nèg yo. Wi, cheri m ba lòt. Ou menm bò lari a w rete? M ba lòt wi. Koze kouri dèyè m nan kay la pou lajan, pa gen lajan. Bon, ou konnen sa k vid konn kanpe. Non, e pa sa cheri. Moun pa viv san lajan. Ou wè sa m ap di w la cheri. Ou wè m pati m fè tout jou sa yo, m fè konsèy 8 jou deyò. E defans lajan m t al fè cheri. Bon, si m pa jwenn lajan m mande nan kay la cheri, ou wè sa m ap di w la. Ou konnen m pa ta ka kite w soufri e madanm mwen cheri. Deja madanm mwen m pa ta ka kite w soufri. A ou kite m soufri? A, m pa ta ka kite w soufri, bon si m pa jwenn cheri. Ou wè sa m ap di w la, e defans lajan m ta fè. Ebyen si w pa jwenn e mwen menm kòman m ap viv? M pral legliz. Ou pral legliz bebe? Ah, ou wè m soti yon ti kòb sot mande yon zanmi prete la, ou wè sa m ap di w la, malgre m pa vin cheri, ou wè, kenbe sa. Ale pou wè si w a fè yon ti manje nan kay la, mwen wè sa m ap di w la cheri. Ou pa bezwen, m gen pou m pati pou m fè 3 jou deyò lòt semèn nan lè m antre n ap foul lajan cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ou si sa? Oh, bon m di w cheri. M kenbe sa pou ou, men lòt semèn nan m ta swete bagay yo chanje pou bagay yo pa menm jan. Ya pa gen pwoblèm bebe, ou mèt ale. Paske tout madanm ta renmen alèz a mari yo. Ya ou pa bezwen pè bebe, ou mèt ale. Lòt semèn nan m ap Mesye, lajan, relasyon pa mache san lajan vre non, gad kòman fanm nan gen.